Ann nou li ansanm. La Bible dit, par la bonté et la fidélité, on expie l'iniquité, et par la crainte de l'Éternel, on se détourne du mal. In mercy Par and la truth, crainte atonement is provided for iniquity, l'Éternel. and by the fear of the Lord, on se détourne du mal. one departs from evil. Kounye a, ann nou ale nan Ebre, Now let's go to Hebrew, chapitre 12. Hebrews 12. Thank you, Jesus. Mèsi, Jezi. Hébreux chapitre 12. Hebrews chapter 12. Thank you. Anyen pa enposib pou leve mò. Versets 28 et 29. Verses 28 and 29. Hébreux chapitre 12, versets 28 et 29. Hebrews 12, verses 28 and 29. Ann nou li ansanm. Li di, c'est pourquoi, Therefore, puisque nous recevons un royaume inébranlable, since we are receiving a kingdom which cannot be shaken, ayons de la reconnaissance let us have grace en rendant à Dieu un culte by qui lui which soit agréable. we may serve God Epi acceptable gade with kisa l di, reverence avec piété et la crainte. And godly Li di, fear. Car For notre Dieu our God est un feu dévorant. is a consuming fire. For Notre Dieu our God est un feu is a consuming fire. Mentnan, kounye a, ann ale nan Sòm 130, padon, pa 103, 130, Psalms vèsè 3 et 4. 130, Ann nou li ansanm. verses 3 and 4. Li di, si tu gardais If you keep, le souvenir des iniquités, Éternel, O Lord, qui pourrait subsister? Should you mark our iniquities, Mais who le could withstand? pardon, But the forgiveness, mais le pardon but there is forgiveness se trouve auprès de toi, with you, afin qu'on te that craigne. you may be Le feared. pardon se trouve auprès de Forgiveness toi, is found with afin you, qu'on te craigne. that you may be feared. E kounye a, ann nou li Romen chapit 2, Now, Romans 2, vèsè 4. verse 4. Romains chapitre 2, verset 4. Romans 2, verse 4. Ann nou li ansanm, li di, Ou méprises-tu les richesses Or do you despise the de riches sa bonté, of his goodness, de sa patience, of his forbearance, de sa longanimité, of his long suffering, ne reconnaissant pas not knowing que la bonté de Dieu that the goodness of God te pousse leads you à la repentance? to repentance? La bonté de Dieu The goodness te of pousse à God la repentance. leads you to Dernier repentance. verset. Last verse. 1 Jean chapitre 4, 1 John 4, le verset 18. verse 18. 1 Jean chapitre 4, le verset 18. 1 John 4, verse 18. Ann nou li ansanm. Li di, la crainte n'est pas dans l'amour, There is no fear in love, mais l'amour parfait but perfect love bannit la crainte. casts out fear. Car la crainte suppose Because fear un châtiment. involves torment. Mais celui qui craint But he who fears n'est pas parfait dans l'amour. has not been made perfect in love. Celui qui craint He who fears n'est pas parfait has not been made dans l'amour. perfect in love. Gade moun, chache twa moun ba lamen, Find di la three people. sanctification. Give them a handshake and say Chache twa moun ba yo sanctification. lamen, di Find yo la three people. sanctification. Say sanctification. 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 Yes. Ansèyman m ap fè a, The teaching I will do li p ap long, won't be long. L ap kout. It'll be short. Men, But si w konprann, if you understand it, l ap chanje lavi. it will change your life. L ap chanje lavi. It will change your life forever. Lè m konprann When I understood sa m pral ansenye w aswè a, what I'm about to teach you tonight, li chanje jan m sèvi Bondye. it changed the way I serve God. E m espere aprè w fin tande sa m ap di aswè a, And I'm hoping after you've heard what I'm going to tell you tonight, pou fason w sèvi Bondye tou, for the way that you serve God as well chanje. to be changed. Leve men w di, Seigneur, chanje. Raise your hand and say, Lord, Non, di change l me. kon priyè. Di, Say it Seigneur, like a prayer. chanje. Say, Lord, change me. Seigneur, chanje. Lord, change me. Seigneur, chanje. Lord, change me. Ok. M ta renmen ba ou le secret. I'd like to give you the Oubyen secret. m ap kòmanse ba ou. Or I'll start to give Paske m ap you. kontinye mèkredi pwochen avè w, Dye vle. Because next Wednesday I'll continue with you, Lord willing. M ap kòmanse ba ou. I will begin to give you. Oubyen m ap ba ou sekrè a, men m pral montre w kòman pratike l semèn pwochèn. I'll give you the secret, but next week I'll teach you how to practice it. M pral Tonight, ba w le secret I will tell you the secret de la sanctification. of sanctification. Le secret The secret d'une vie of a life sanctifiée. that is sanctified. E ou pral remake lè m fin ansenye w sa m ap ansenye w a aswè a. And you'll notice after I've taught you what I'm going to teach you tonight, Nan kominote ayisyèn, in the Haitian community, sitou nan kominote pa nou an, especially in our community, lè nou ansenye sou sanktifikasyon, when we teach on sanctification, nou mal ansenye. we misteach it. Bon, m pa vle di nou mal ansenye, non. I don't want to say it that way, though. Men ansèyman nou fè sou sanktifikasyon But the teachings we do on sanctification nan kominote ayisyèn in the nan, Haitian community se jeneralman ansèyman pou bebe. is generally baby type of teaching Olye de ansèyman pou moun ki gen matirite an Kris. instead of the teaching for those who have maturity in Donk, Christ. ban m kòmanse eksplike w sa. Let me start explaining this Nimewo way. 1. Number one, Quelle est la clé what de la is sanctification? What is the key to sanctification? La clé The de la key sanctification. to sanctification. Grenn bagay. The single thing. Grenn karakteristik. The single characteristic. Grenn vèti. The single virtue Ke ou bezwen devlope. that you need to develop Ki pou fè w viv dans la sanctification. to make you live in sanctification. Ou jwenn li nan Pwovèb chapitre 16, You find it in Proverbs le verset 16, 6. verse 6. Ann nou gade nan Pwovèb chapitre 16, Let's look at le verset Proverbs 6. 16, verse 6. Kisa k fè yon moun pa vòlò? What makes someone Kisa k not fè yon moun pa steal viv nan adiltè? or not Kisa k live in fè yon moun adultery pa viv nan manti? or not live in Kisa k lying fè yon moun pa viv fanm a fanm, or gason ak not gason? live a certain lifestyle? Kisa k fè yon moun pa viv nan mètdam, nan jalouzi, nan Why is ipokrizi? somebody not cunning and La sly Bible and dit, crooks? Par la crainte de l'Éternel, It is by the fear of the Lord on se détourne one departs du mal. from evil. Kisa tèks la di ankò? What Ann nou does the li, kisa text di? say? Read it. Par la By crainte de l'Éternel, on se détourne du the fear of the Lord, one Gon departs from grenn evil. bagay. There is one single Gon element. grenn bagay. There's one Lè single l nan lavi element. w, When it's in your life, tout fòm de mal, all forms of evil, ou vin mal alèz avè l. you're uncomfortable doing. Kèlkeswa jan mal la parèt. No matter how the evil Si w comes, manti, if you lie, si w vòlò, if you steal, si w adiltè, if you're an si w touye adulterer, moun, if you si w kill people, ipokrizi, if you're si w hypocrisy, mètdam, if you're crook, kèlkeswa sa l ye a, no matter what gon it is, grenn bagay. there's one single thing. Lè w gen nan lavi w, When you have it in your life, ou pa kapab viv dans le mal. You cannot live in doing Lè w wè le mal, When you see evil, ou retire tèt. you depart from it. E bagay sa rele And that thing is called la crainte de Dieu. the fear of the Lord. Ann nou di la crainte de Dieu. Say the fear of the Lord. Ah, di l fò. Di la crainte de Dieu. Say the fear of the Lord. Ann nou di la crainte de Say Dieu. the fear of the Lord. La clé The key de la sanctification. of sanctification. La seule clé The single de key la sanctification, to sanctification c'est la crainte de Dieu. is the fear of the Lord. Tout moun ou wè k ap viv nan peche, Everyone you see living in sin, on sèl bagay li manke. the only thing they're An verite, truly, li pa gen krent Bondye. they don't have any fear of God. On grenn bagay ki fè moun k ap viv nan peche, viv nan peche, dòmi nan peche, leve nan peche, on grenn bagay li ye. The one thing that Krent Bondye pa la. Kèlkeswa jan moun nan chante, kèlkeswa jan l priye, kèlkeswa jan l preche, kèlkeswa tit li genyen, kèlkeswa, ou konprann mwen, jan l abiye an blan de la tête aux pieds, men lè moun nan viv nan peche, on grenn bagay li manke, The one thing they're la crainte de Dieu. missing, the fear of God. Èske n avè m? Are you with me? Paske la Bible dit, Because the Bible says, for, par for, la crainte de it is Dieu. by the fear of the Lord. Fòs ki fè moun detounen du mal. The force that makes you depart from evil. Fòs The force ki fè moun rete lwen mal. that makes you stay away from Fòs sin. ki fè yon moun pa vle wè mal. The force that makes you La hate Bible dit, evil. par The Bible says, la by crainte de Dieu, the fear of the Lord, on se détourne du mal. one departs from evil. Lè w gen la crainte de Dieu, When you have the fear of the Lord, lè w wè le mal, when you see evil, ou pa alèz. you're uncomfortable. Èske on est là, chers amis? Are you here, dear friends? All right. All right. Donk, kisa ki la crainte de Dieu? So what is the fear of the Lord? La crainte de Dieu, The fear of the Lord c'est une motivation intérieure. is an inner motivation. Une motivation intérieure. An inner motivation qui te pousse that pushes you à marcher to walk dans la volonté de Dieu. According to the will of God. La crainte de Dieu, The fear of God c'est une motivation intérieure. is an inner motivation. C'est une force It's intérieure. an inner force. C'est un élan intérieur. It is an inner Se yon bagay ou gen nan nanm ou. It's something you Se yon have in bagay your ou gen soul. nan lespri ou. Something you have in your Se yon spirit. bagay ou gen anndan Something you have ki inside pouse w pou mache nan volonte Bondye that drives you to walk e in the pou will of God evite tout sa ki mal. and to avoid everything Lè that's bagay evil. sa egziste anndan w, li rele krent Bondye. Ann nou di krent Bondye. Fear of God. Lè yon moun pa gen sa When lakay li, somebody does not have that in them, moun nan gen dwa viv nan peche. The person might be living in sin Epi sa pa di l anyen. and they're not bothered Paske l manke sa. because they're lacking that. La crainte de Dieu. The fear of God. Èske nou klè jiska prezan, Are we chers amis? clear so Èske far, nou la? dear friends? Are we clear? All right. Jiska prezan, sa va. Until now, it's okay. Kounye a, men sa m ta renmen w konprann. Now, here's what I want you to understand. M ta renmen w konprann la base I want you to understand the basis de la crainte de Dieu. of the fear of the Lord. La base de la crainte de The basis of the fear of the Lord. Gen de nivo de crainte. There are two levels of fear. Gen de tip de crainte. There are two types of fear. Gen de bagay There are two things ki ka pouse w that can drive you craindre l'Éternel. to fear the Lord. La première base The first basis de la crainte de Dieu, to the fear of the Lord, ou kapab gen yon crainte you can have a fear ki baze sou yon santiman that is based on a feeling de danger. of danger. Ou kapab gon crainte You can have a fear ki baze sou yon santiman de danger. that is based on a sentiment of danger. Lè w gon crainte When you have a fear ki baze sou yon santiman de danger, that is founded on the sentiment of danger, cela s'appelle la peur. That's called fear, being afraid. Donk, gen plizyè tip de crainte. There are different types of fear. Donk, gon crainte ki baze sou yon santiman de danger. There's one that's based on the sentiment of danger. That's called fear. Donk, pa egzanp, So, for example, si m pral travèse if I'm going to cross otowout la, the highway epi machin yo ap kouri and the cars are a driving 95 000 a lè, at 95 miles an lè m hour, pral apwoche highway a, when I'm going to go near the highway, m ap gon krent. I will have some fear. Krent sa, That fear, se krent sa, that fear se yon emosyon ke m epwouve is an emotion that I feel pa rapò a yon danje potansyèl. with regards to a potential Ki danje ke l ye? harm. What is that danger? Machin sa yo k ap kouri a 95 000 a lè. Cars that are driving Yo ka 95 miles teke m, an yo hour, voye m anwo, yo pa ka krape m. they can hit me and Bon I danje die. la. That's a danger. Danje sa That danger fè m pè. makes me afraid. Èske w avè m? Are you with me? Èske w avè m? Are you with me? Donk, krent sa, So that fear se yon krent ki baze sou pè. is one that is based on fear. Pè I'm pou afraid machin for the car pa kraze. not to kill me. Donk, sa se yon krent ki baze sou lapè. So that is fear that is based on Menm jan fear. tou, menm jan tou, In the same way, too, première dimension de la crainte de Dieu. The first dimension to the fear of the Lord, Première dimension de la crainte de Dieu. The first dimension to the fear of the Lord, Premye dimansyon ki ka fè yon moun rete lwen di peche. The first dimension that could cause somebody to stay away from sin. Premye dimansyon ki ka fè yon moun viv yon vi de sanktifikasyon. The first dimension that could cause somebody to live a life of sanctification. Premye dimansyon ki ka fè yon moun rete lwen de sa ki mal. The first dimension that could cause somebody to stay away from doing what's evil Se lè moun nan pè is when the person's afraid pou Bondye pa frape l. for God not to hit and punish him. Donk sa se premye dimansyon de krent. So that's the first Donk dimension of gade fear. Ebre chapit 12, Hebrews 11, 12, le verset 28. Verse 28. Hébreux chapitre 12, le verset 28. Hebrews 12, verse 28. Se li menm nou sot li la. That's what we just read. Ann nou li l ansanm. Let's read together. Ah, la Bible dit, The Bible says, c'est pourquoi, therefore, puisque nous recevons un royaume inébranlable, since we are receiving a kingdom that can't be ayons de la shaken, reconnaissance let us have grace en rendant à Dieu un culte by giving God qui lui service est agréable. that is acceptable. Epi gade sa tèks la di, Look what the text says. avec piété With reverence et avec, and avec piété et avec, Avèk pyete e avèk. Reverence and. Avèk pyete e avèk. Reverence and. Epi kounye a, l eksplike sa l vle di pa krent lan. Li di, car Dieu our God est un feu is a fire dévorant. That is all consuming. Donk, premye bagay ki enspire So the first thing that inspires lakrent lakay yon moun, the fear within someone, ki fè l rete lwen du mal, cause them to stay at a distance from rete evil, lwen mansonj, stay far from lying, rete lwen vòlò, stay far from stealing, rete lwen mendam, stay far from being rete lwen mari moun, madanm moun. Staying far away from Se lè moun sa affair, is when that person sonje remembers que Dieu that God est un feu dévorant. Is a consuming fire. Se lè moun sa sonje Is when that person remembers Bondye te frape that God who struck Ananias avèk Safira. Ananias and Sapphira, Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Bondye ki te frape yè, li kapab frape jodi. He can still strike today. Èske nou avè m? Are you with me? Sa se yon krent That is a fear ki baze sur la peur. That is based on being afraid. Paske ou vin rann ou kont Because you come to ke realize Bondye se yon feu dévorant. That God is an all-consuming fire. E nivo de krent sa, And that level of fear li ekstrèmman enpòtan. Is extremely important. E li ekstrèmman fondamantal. And it's extremely foundational. Paske jou yon moun pa gen sa, Because the day somebody lacks si that, yon moun pa gen sa, if somebody does not have that, moun sa pratikman se yon moun ki fini. Is practically dead. Donk, lè pa egzanp mwen avè w, So when, for instance, you and nou I, preche sur l'enfer, we preach on nou hell, di yon moun, èske w pa konnen don't you know ou kapab al pase etènite w nan lanfè si w pa aksepte Jezi kòm votre sauveur personnel? Lè m ap fè mesaj devanjelizasyon, m ap di yo l'enfer est réel. Ou pral pase etènite w lwen de Dye. Ou pral pase etènite w dans un feu éternel. You're going to spend your eternity in eternal N ap hell. fè apèl I'm making the call à la crainte to the fear basée sur la peur. That is based on being afraid. E sa, li fondamantal. That is foundational. Paske si yon moun pa pè menm lanfè, Even if somebody is not afraid si of yon moun menm hell, lanfè l pa pè, if somebody's not even afraid of hell, Èske nou avè m? Are you with me? Ok. All right. Mentnan, suiv mwen byen. Now follow carefully. Donk, So, yon moun ka mennen yon vi de sanktifikasyon somebody could live a life of sanctification paske l pè Bondye. Because they're afraid of God. Li pè le feu dévorant. They're afraid of the consuming fire. Maintenant, dans la communauté haïtienne, Now, in the Haitian community, dans la communauté haïtienne, in the Haitian community, 99% 99% fwa of the times ke n ap preche sur la crainte that we preach on de Dieu the fear of the Lord oubyen la sanctification, or sanctification, se krent sa nou preche. That's the type of fear we preach. Mentnan, men pwoblèm ki genyen. Now, here's the problem you have. Krent sa That fear fondamantal, is fundamental, men se pa li menm ki pi wo nivo de krent. But it is not the highest level of fear that you can have for God. La crainte basée sur la peur, The fear that is based on being afraid, c'est la crainte que les enfants et les bébés spirituels éprouvent. That's the type of fear that the babies and the children have. La, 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 m ap reprann, wi. I'll say it again. La crainte qui est basée sur la peur, The fear that is based on c'est being la afraid crainte des bébés. is the Sa vle di, baby type of si fear. m nan legliz, That means if I'm in a church le dimanche, on Sundays, m oblije ap preche I have to preach pou to m di you w konsa, to tell èske you, w pa konnen, don't you know si w ap kontinye viv nan peche, that if you continue ou pral to live in pase sin, etènite w nan lanfè? that you're gonna spend Si m eternity se yon in hell. pastè, If I'm a epi chak pastor, dimanch, and every Sunday, m oblije preche w lanfè I have to pou preach sèvi hell Bondye, for you to sa vle di serve ou pa God, grandi. that means you won't grow. Oh, oh, ou pa tande sa m ap You di w la didn't hear la. what I said. Lè m ap preche enkonvèti, wi. Lè m ap preche moun ki pa konn Kris, wi. Lè m ap preche moun ki fèk konvèti, wi. Men yon moun ki gen 15 an konvèti, 10 an konvèti, 20 an konvèti, epi m oblije preche w lanfè pou sèvi Bondye, sa vle di ou pa grandi. That means you've not grown. Si m oblije di w Bondye se yon feu dévorant, la fwa kal. Si dimanch maten kòm pastè, se mesaj sa m dwe preche kòm yon kongregasyon, sa vle di m pa fè djòb mwen kòm pastè. That means I don't do my job as a pastor. Gen yon pakèt bebe k pa janm grandi. I have lots of babies that won't grow. Èske n avè m? Are you with me? Ban m ba nou yon ilistrasyon. Let me give you an illustration. Apre sa, m pral ba w vèsè biblik. Afterwards, I'll give you the biblical reference. Gon lè, There was a time lè yon timoun piti, when a child is small, little, gon lè, there's a time lè yon timoun piti, when a child is little, li gen krent pou manman l. They have the fear for their moms. Li gen krent pou manman l. They have the fear for their moms. Paske manman l ap rale matinèt la. Because the mom is going to pull out the switch. Paske manman l ap rale baton an. Because the mom is going to pull out the belt. Paske manman l ap mete l ajenou. Because the mom is going to put them kneeling on their knees. Toutotan timoun nan gen krent lan, As long as they have that fear, paske l pè matinèt, because they're afraid of the switch, li pè ajenou, they're afraid of being li pè rigwaz, they're afraid of the li se yon timoun piti. They're still a little child. Men gon dimansyon m vin rive. But there's a dimension you get to M vin adilt. that you become an adult. Kounye a, And now, lè m vin adilt, when I become an adult, m toujou gen krent pou manman. I still have the fear for my mom. Oh, ah, ah, Come on, come on. Ah, m pa wè si gon moun te wè kote m pral. Lè m vin granmoun, m toujou gen krent pou manman m, m toujou gen respè pou manman m. Lè manman m pale, m obeyi l, m tande sa l ap di a, m tande konsèy li, men m pa tande l pou matinèt. M pa tande l pou ajenou, m pa tande l pou rigwaz, m tande l paske m konprann sa yon mòso manman ye. Ah! Ah! Gon kote ou ye, ou sèvi Bondye paske w konnen kiyès Bondye ye. Swiv mwen byen, wi, gen de bagay. There are two things. Gen de bagay. There are two things. Lapè ka mennen w a la repantans. Fear could lead you to repentance. Oubyen kounye a gon jou. Or now there's a day. M gen dwa vin gran. I may become older. Epi kounye a. And now. M chita m kòmanse ap reflechi a lavi. I sit and I start to ponder about my life. Epi m ap di, mezanmi. And I'm saying, my goodness. Nou leve nan fanmi an. We grew up in this family. Pa t gen papa nan kay la. There was no father in the house. Manman m leve. My mom raised us. Li fè djòb manman. She did her mother Li fè djòb papa. She did her father's duty. Li fè de djòb. She had two jobs. Li fè de djòb deyò. She had two jobs out there. Li fè de djòb anndan kay la. And two jobs in the house. Li sakrifye avni. She sacrificed her own future. Li sakrifye lavi. She sacrificed her life. Li sakrifye saving. She sacrificed her savings. Li sakrifye tout bagay. And she sacrificed everything. Pou m ka vin moun mwen ye jodi a. So that I could become the person I am today. Kòman pou m ta fè ap derespekte manman m? Disrespect my mother? Oh, kòman pou m ta fè ap desann? Aprè m fin reflechi tout sa manman m fè pou mwen, kòman pou m pa tande vwa l lè l pale avè m? When she talks to me. Ann al nan Sòm 130. Let's go to Psalms 130. Se sa k fè nan Sòm 130, That's why in Psalms 130, lè otè la pale, when the author was speaking, li di, vèsè 3, verse 3, Salmis lan di, the psalmist says, Éternel, si tu gardais, ann nou li ansanm, si tu gardais should you look, le souvenir de nos iniquités, mark our iniquities. Éternel Seigneur, Oh Lord, qui pourrait subsister? Men gad kisa l di. Men l di, le pardon, le pardon, le pardon, le pardon, le pardon se trouve auprès de toi, afin qu'on te you may be feared. Gon lè w rive, se kòlè Bondye. It is God's wrath. Gon lè, gen, lè w bebe, se kòlè Bondye k fè w obeyi. Wrath that makes you obey him. Lè w granmoun an Kris, lè w grandi an Kris, se bonte Jezi k fè w obeyi. Oh, m pral reprann, m pral reprann, m pral reprann, m pral reprann, m pral reprann. Lòske w se yon bebe, se kòlè Bondye w pè. Matinèt Bondye w pè. Rigwaz Bondye w pè. Ajenou Bondye w pè. La se lè w bebe. Men lè w grandi nan Bondye, ou di, Senyè, yon vye pechè tankou m, ou jwenn mwayen, ou voye sèl pitit ou, Jezi, vin mouri a lakwa pou mwen. Labib di, Bondye prouve son amour envers nous lorsque nous étions encore pécheurs. Lè m te nan kanaval, lè m t ap danse lwa, lè m pa t bay okenn ega pou ou, lè m t ap joure w, lè m t ap meprize w, malgre sa, nan basès peche m, epi w jwenn mwayen, ou te renmen m kanmenm, ou te sove m kanmenm, ou te pran pasyans avè m kanmenm, epi pou w ta rive la avè m, lè fini pou m plase avèk yon nèg. Non! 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 Pou w ta fè wout levanjil sa avè m, epi pou m ta vann kò m pou 1000 dola. Non! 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 No! matinèt non k ba w krent sa. It is not God punishment that you're afraid of. Se gratitid. But it's the gratitude that moves you. Se gratitid. It is the gratitude. Bondye fè twòp nan lavi m. God has done too much pou m ta fè vye tenten nan Miami. Bondye fè twòp nan lavi m pou m ta fè vye tenten nan Brooklyn. Bondye fè twòp nan lavi m pou m ta rive nan peyi sa, pou m ta fè gwo tenten. Bondye pran swen m pandan twòp ane. Lè fini pou m ta al plase avèk yon nèg pou peye yon kay pou mwen. Jan Bondye pran swen m, jan Bondye fè wout avè m, jan Bondye fè, kòman m ta fè remèt sa? How can I give him that? Krent The fear ki baze sou gratitid that is based on gratitude pi fò is greater pase krent than the ki fear baze sou lapè. that is based on fear. Pwoblèm nou gen nan legliz ayisyèn nou yo, The problem we have in our Haitian dans les églises churches, haïtiennes, in the Haitian churches, nou preche we preach sou rayi peche, on hating sin. Men nou pa preche But we do sou not renmen preach Bondye. on loving God. Oh, m ap reprann, wi. I said Dans again, les églises haïtiennes, in the Haitian nou preche churches, sou rayi we preach on peche, hating sin, men nou pa preche sou renmen but we don't Bondye. preach on loving God. Men gon dimansyon damou, But there's de a dimension of gratitid, love, of de entimite gratitude, of ou gen avèk intimacy Bondye. that you have with God. Viv nan peche Sin is enposib. impossible. Li enposib. It's impossible. Donk, gen de bagay ki ka fè yon moun viv nan lakrent. Two things that cause you to live in fear. Ou ka viv nan lakrent You can live in fear paske w sonje Bondye se yon fe devoran. because you remember that God is consuming Ou ka viv fire. nan lakrent But you can live in fear paske Bondye w ap sèvi a twò bon. because the God who you serve is too great. Li twò bon He's too good. pou l ta fè l konsa. Gade tèks la, gade Romen Look at the chapitre text. 2. Romans 2. On va terminer tout à l'heure. Gade Romen chapitre 2. Romans 2. La Bible dit, verset 4. The Bible says, verse 4. La Bible dit, The Bible says, Romains chapitre 2, verset 4. Romans 2, verse 4. Ou Where méprises-tu or les... do you despise? Ann nou li ansanm. Read together. Ou méprises-tu Do you les, despise ou wè ekspresyon an? Do you see the Les richesses riches de sa bonté. of his goodness? Pa sèlman sa bonté, non. Not just his Les goodness, richesses. the E pa riches. de bonté l pa ban mwen. It's Ou not just méprises-tu one goodness. les richesses de sa bonté, Despise the de sa riches of his patience, goodness, his de forbearance, sa of his longanimité, long ne suffering, reconnaissant pas not knowing la bonté that the de Dieu goodness of God te pousse leads you à la repentance. to repentance. Lò, nou menm nan kominote ayisyèn nan, depi nou bezwen repanti, nou preche lanfè. When we want to Depi repent nou bezwen moun in Haiti, repanti, nou we preach preche hell. lanfè. We preach Depi nou hell. bezwen moun repanti, nou When we preche want kòlè Bondye. We preach Bondye ap God's tonbe wrath. sou ou, dife God ap will sòti kill nan you. syèl la, l Fire tonbe will sou ou. come down Men gon lòt and hit bagay you. ki mennen moun a la There's repantans. something that brings La Bib people to di la repentance. bonté The Bible says de the Dieu. goodness of God. Mentnan, men sa k genyen avèk Now, lapè. here's what you have with fear. Yon krent A fear ki baze sur la peur. that is based on being afraid C'est une crainte is a fear limitée. that is limited. Yon timoun A ki child obeyi manman who obeys his mother paske l pè rigwaz, because he's afraid of being paske l punished, pè matinèt, because he's afraid of being paske l pè ajenou, because he's afraid of being jou put on his manman, knees. jou l depase laj, The day kote he goes manman over, pa ka mete l ajenou where the ankò, mother can't kote put him manman on his pa ka pran larigwaz where the ankò, mother kote can't manman punish pa him, ka pran matinèt where ankò, the mother can't put him on krent lan timeout, that fear fin. is over. Men yon timoun But a child ki respekte manman l, that respects ki his mother, apresye manman l, appreciates ki his krenn mother, manman l, that fears paske the l mother, wè ki because he sakrifis sees the manman l sacrifice fè the pou li, mother pou makes sa l ye a, for what he jiskaske l is, granmoun, till he is older, jiskaske l granmoun, he's old, jiskaske l antre nan he latonm, goes into the l ap tomb. respekte He's manman l. going to respect the mother. Lè n gon mesaj de sanktifikasyon When we have a message of ki baze sanctification sou lapè that is based on fear sèlman, only, sanktifikasyon an kout. that sanctification is short term. Se sa k fè gon bagay ki biza. That's why there's something bizarre. Nan legliz kote yo preche plis sou peche, In the church se where nan they legliz sa yo preach ki gen plis peche. That's the church that have most sins. Eksepte peche a, peche a kache Sin devan wòb long, hidden devan gwo mouchwa blan. Under big banners and big long Men ou konn konbyen vèy de nwi moun abiye tou de blan epi y ap fè vèy de nwi pandan y abiye tou de blan a minwi youn ap kouche ak lòt, youn ap kouche, nou pa janm konn sa. You ever know that? Antanke kretyen, As a Christian, fokis nou pa ta dwe peche. Our focus should not be sin. Fokis nou ta dwe Bondye. Our focus should be God. Labib di, mache Let's walk selon Lespri. In the Spirit. E kòm konsekans And as a consequence, natirèl, natural et vous n'accomplirez pas and you will not les désirs de la chair. Of the flesh. Chers amis, Dear friends, mwen menm, I, gen bagay, gen bagay m pa fè. There are things that I don't do. Se pa pè m pè pou Bondye pa pran m a kalòt. It's not because I'm afraid of God's punishment. Men paske m twò renmen Bondye. But it's because I love God too much. E paske Bondye twò bon pou mwen. It's because God is too good to me. E paske Bondye gen twòp valè pou mwen. It's because God is too valuable to me. Gon dimansyon, lè w se yon bebe espirityèl, When you're spiritual baby, ou sèvi Bondye, you serve God paske w pè lanfè. Because you're afraid of hell. Ou pè kalòt. You're afraid of being Ou pè kout pye. You're afraid of being kicked. You're afraid of punishment. Men sa se pou bebe. But that's for the babies, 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 babies. Fò gon kote w rive. You have to reach a point. Paske men sa k pase. Because here's what you have. Lè yon moun ap sèvi Bondye sèlman paske l pè. When somebody's serving God only because they're Si m fè sa, afraid, Bondye ap pran m a kalòt. If I do this, Si m fè sa, Bondye ap pran m a kout pye. He's gonna kick me around. If I do that, he's gonna smack me. Epi moun nan vini, And the person comes, li tonbe nan peche. They fall into sin. Li tonbe nan peche. They fall into sin. Li tonbe nan adiltè. They fall in adultery. Epi l gade, li wè. And they look, they see. Anyen pa rive l. Nothing happens to them. Paske l te panse, Because they thought, tout vi li t ap viv nan lasanktifikasyon. Li panse, jou l tonbe nan adiltè, yon kout loray, yon kout loray t ap sòti nan syèl la, l t ap tou touye l. Would come out of heaven and strike him and he would die. Men jou kounye a, But now, piske sa l te kwè, since that's what they believe, men jou kounye a, l al fè adiltè. And now they commit adultery, Epi l wè pa gon kout loray ki tonbe. And no lightning struck. Epi l fè l yon dezyèm fwa, l wè pa gon kout loray ki tonbe. Li tou lage kò l nèt. Li tou lage kò l nèt. Paske sèl sa k t ap fè l vin nan lasanktifikasyon, se te pè l te pè yon kout loray. They were afraid of the lightning strike. Donk, si kout loray la pa rive, li tou lage kò l nan peche nèt. They surrender completely to sin. Men si moun sa se paske l renmen Bondye. But if that person serves God because they love him, Si moun sa se paske l gen krent Bondye. And that they have Si moun the fear sa se of God, paske l gen gratitid pou that they Bondye. have a gratitude towards God, Ke gen kout loray, ke pa gen kout loray. Whether lightning strikes or not, Li di, m pa ka fè Bondye m nan sa. I can't do this to my God. M ap tèmine avèk vèsè sa. I will close with this verse. Gade nan 1 Jean chapitre 4, verset 18. 1 John 4, verse 18. And that's the big one. E sa se gwo lo. Pi gran bagay yon kretyen ka fè. The greatest thing a Christian can do Se konnen Bondye. Is to know God. Gen entimite avèk Dye. To have an intimacy with God. Nan Tabènak de Glwa, m pa leve chak dimanch. In Tabernacle of Glory, I don't wake up every Sunday M pa leve chak dimanch m ap preche sou peche. To preach on sin. Fokis mwen pa peche. My focus is not sin. Fokis mwen Bondye. My focus is God. Men nan Tabènak de Glwa, But at Tabernacle of Glory, m ap di tout moun fò gen tan de priyè pèsonèl ou avèk Bondye chak maten. I will tell everybody you need to have your personal time with God in the morning to pray. M ap fè w damou Bondye. M ap fè tout moun gen tan de priyè pou li Bib ou epi poste kisa w aprann nan Labib nan devosyon, ki valè tan w pase nan lapriyè. Nan Tabènak de Glwa, nou atann ke tout moun nan Tabènak de Glwa, se pa sèlman nan legliz la pou priye. You don't just pray while you're in church. Men fò chak moun leve bonè le maten pou pase dans le temps de la présence de Dieu. Apre sa pou poste sou chat la pou di maten an kisa Bondye te di. What did God tell me? M ap fè w renmen Bondye. I want you to love God. Si w renmen Bondye. If you love God, Si w renmen Bondye, if you love God, m p ap bezwen tounen yon detektif pou m ap veye nou tout. I won't need to be a spiritual detective to watch over you. Bondye pa rele m kòm pastè detektif k ap veye ki kote moun ap sòti, ki kote yo prale, ki kote. Non, non, m ap mete la crainte de Dieu lakay ou. Epi se ou menm ki pou di, si je monte aux cieux, tu y es. Si je descends dans le séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille m'habiter jusqu'aux extrémités de la mer, là aussi ta droite me conduira. Your right hand will lead me. Ta main me And your hand will sustain me. Si m aprann ou If I teach you tande la voix de Dieu to hear the voice of God pèsonèlman, personally, lè w tonbe nan peche, when you fall into sin, se pa mwen ki oblije vin di w I won't be the one to come to tell you pou w repanti. to repent. Avan menm mwen konnen sa, Before I even know it, avan menm bagay la vin jwenn mwen, before the news comes to piske w me, gen entimite avèk since Dye, you have intimacy Bondye with ap gentan God, konvenk ou nan God will tan pèsonèl ou avè l. convict you with your personal time with Him. Sa m p ap janm wè, sa m p ap janm konnen, What I will never see or know, Bondye ap konvenk ou. God will convict you of it. Gade sa l di, chers amis. Look at what it says. Nous terminons avec ce verset. We will close with this verse. Gade sa l di, 1 Jean chapitre 4, verset 18. 1 John 4, verse 18. Labib di kisa? The Bible says, La crainte the fear, n'est pas dans l'amour. Ou konn krent l ap pale la? L ap pale krent ki baze sur la peur. Talking about the love that's based on fear. So the Bible says there is no fear Pa genyen pè in love. nan amou. Cela veut dire, lè yon moun ap sèvi Bondye, That means when somebody is serving lè yon moun ap viv dans la sanctification, God, when somebody is living in lè w ap mache avèk sanctification, Bondye, when you're walking with God, fò w deside you have to decide kisa k ap motive w pou mache ak Bondye. what will motivate you to walk with God. Èske se lapè Is it fear oubyen lanmou? or love? Èske se pè ou pè pou Bondye pa pran w a kalòt? Are you afraid that God will not smack you? Oubyen paske w tèlman renmen Bondye gen bagay ou pa ka fè? Or is it that you love God so much that there's things that you won't do? De bagay sa yo pa mache ansanm. Those things do not walk Youn together. elimine lòt. One eliminates the other. Keep the verse there. Keep the verse there. Se sa k fè Labib di, That's why there is the Bible no says, fear La crainte n'est pas in love. dans l'amour. Donk fò w detèmine quelle est la base de sa sanctification. You have to determine which is the foundation La of peur your sanctification. Fear de Dieu of God ou l'amour pour Dieu. or love for Epi gade God. kisa l di. Look at what it says. Gade kisa l di. Look what it Li says. di l'amour For love parfait. Perfect love. L'amour kisa? Perfect, Parfait. perfect Bani love casts la crainte. out fear. L'amour parfait. Ou konn sa sa vle di? Perfect love. You know what that Sa vle means? di si m ap sèvi That Bondye, means if I'm serving God, paske m pè kout pye, m because I'm pè afraid kalòt, of smacking m pè pou l pa and voye m nan lanfè, kicking and for him not to gon send me dimansyon hell, lanmou pou Bondye ke m poko genyen. There's a dimension of love that I don't have for God yet. Gon dimansyon There's a dimension lanmou pou Bondye m poko of genyen. love for God that I don't have yet. L'amour parfait. The perfect love, Labib di bani the Bible says, lakrent. casts out fear. Li di car la crainte suppose quoi? Un Because fear involves châtiment. torment. Mais celui qui craint But he who fears n'est pas parfait dans l'amour. has not been made perfect in love. Se sa k fè m di w konsa, That's why I tell you lapè that fear se pou les bébés. is for babies. Se pou moun ki poko pèfeksyone It's for those who have not made perfect. dans l'amour de Dieu. They're not made perfect Se in pou love moun ki for God. poko grandi It's for those who are not nan lanmou pou matured Bondye. yet in their Gon love for God. dimansyon damou, There's a dimension gon of dimansyon love, de gratitude a dimension of gratitude ke moun sa poko genyen nan lavi. that that person has not attained in life. Donk, Tabernacle de Gloire So, Tabernacle of Glory e tout moun k ap tande, and everyone else listening, fanmi Shekinah à travers le monde et tout lòt. Shekinah family and everyone else around the world. Fò w detèmine You must determine pou ki rezon w ap viv nan sanktifikasyon. For what reason are you living in sanctification? In sanctification? Èske w ap viv nan la sanctification Are you living in sanctification paske w pè kalòt, because you're afraid of torment ou pè kout pye, or kickings and beatings? ou pè pou Bondye pa voye w nan lanfè? You're afraid that God will send you to hell? Si se nan dimansyon sa ye, that's fine. If that's the dimension Si you're se in, nan that's dimansyon sa ou okay. ye, If that's your c'est bien. dimension, it's okay. Paske pito w nan dimansyon sa, Because it's better to be in that level ou pa gen krent menm. than not to have any fear at all. Si se sa k ka motive w, If si that's se what pè ou motivates pè, you, if you're pou afraid kout loray for lightning pa sòti nan syèl la, not come out of heaven epi pou l pa tou konsome w, And to ensandye w. consume you and Se decimate you. sa k fè w pa viv nan peche. If that's what causes you not to Si live se in sa k sin, motive w, if that's your motivation, c'est bien. that's good. Pito w gen sa, It's better to have that ke w pa gen anyen menm. than to not have any fear at all. Men, But Si tout vi kretyèn ou, If all your Christian life, se nan dimansyon sa w ap viv, that's the dimension you live in, se yon vi mizerab. It's a miserable life. Gen pi plis nan Bondye ke sa. There's more to God than that. Gen pi plis nan Bondye ke sa. There's more to God than that. Gen pi plis nan Bondye ke sa. There's more to God than that. Konvèti. I got saved. Konvèti. I got saved. À l'âge de 15 ans. At the age of 15. Ane sa a pral fè m This year will make me 37 an depi m ap sèvi Bondye. 37 years since I've been serving God. Jou m konvèti, The day I got saved, à l'âge 15 ans, at the age of 15, se lanfè m te pè. I was afraid of hell. Pandan yon sèvis ap fèt. And the service Epi m was tande yon vwa k ap di, I heard a voice say, Jezi ap vin maten, Jesus will midi ou a come minwi. morning, noon, or night. Tout mò ki nan tonm yo All the dead in the tombs will hear the trumpet sound. Yo va resisite They will be pou yo resurrected ale nan syèl. to go to heaven, Kote k p ap gen lanmò. where there will be no more death, but life forever. Se nan chan sa m konvèti. That's the song that I got saved in. Pandan y ap chante chan sa. While they were singing that song, Epi m tande yon vwa di, and I heard a voice saying, Si Jezi vin jodi a, If Jesus comes today, èske w prè? Are you ready? Would you be ready? Epi w a di menm moman. It's as if the same moment. W a di se vizyon lanfè m fè devan. It's as if I had a vision of hell right before me. À l'âge de 15 ans. At the age of 15. M konnen m pa t prè. I knew I wasn't ready. M konnen si Jezi te vini jou sa. I knew if Jesus came that day, Se nan lanfè m ta prale. I'd go straight to hell. Menm moman, cheve m kanpe. Instantly, my hair stood on end. I was hot and cold. M pa konn sa pou m fè. I didn't know what to do. M panike. I panicked. Epi m leve. And I got up. San yo pa fè apèl o sali. With no altar call M leve, m al devan. I got up and went up front. M aksepte Jezi. I accepted Jesus. Paske j'avais peur. Because I was afraid de l'enfer. Of hell. Men se la, lè sa, se lè m te yon bebe. But that's when I was a babe. Men avèk le tan, But over time, m vin konnen Bondye. I've come to know God. Chers amis, Dear friends, m pa ka di w, I can't tell you. M pa ka di w ki dènye grenn fwa m panse de lanfè. I can't tell you the last single time I thought of hell. M panse o syèl. I think of heaven M panse de la présence de Dieu. I think of the presence of God. Men m pa fè 37 an ap sèvi Bondye chak jou. M pè, m pè. M ap preche levanjil paske m pè. M ap fè ministè paske m pè pou m al nan lanfè. Kèl vi, ki vi sa? What type of life would that be? Gade moun kote w la, di ann pran lòt dimansyon. Look at your neighbor and say, "Go higher." Let's go higher. Let's go higher. Sa k fè m renmen chan nou t ap chante. That's why I love the song we were singing earlier. Chan di, ou leve mwen. You lift me up. Retire m nan pousyè. Epi mwen pou ta vin remèt sa nan Miami. And for me to come and sin, live a sinful life in Miami. Kote w pran m ou leve m nan. Mwen pou ta vin remèt sa. Mwen pou ta vin, mwen, kote w sòti avè m, mwen pou ta mache nan bal. Mwen menm ki pou ta mache nan bal. Kote w sòti avè m, sa w fè pou mwen, mwen. All you done for me, me. Gen kote w ap mache, se paske w bliye kote Bondye sòti avè w, sa l fè pou ou. There are some places you go to, you forgot what God did for you and all He took you out of. Mwen menm kote w sòti avè m, kote w delivre m. Me, you took me out of that, Mwen menm ki pou ta toutouni sou entènèt, sou Facebook. Mwen menm, mwen menm sa, mwen pou ta, non, non. No, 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 Lord. Nan pousyè w sòti avè m. You took me out of the dust. Lè fini pou m ta vin pran pòz eklere m. And for me to try to be so clever and to be living a sinful life, no. Non. No, no. Non. No. No. Gon nivo de gratitid ou genyen. There's a level of gratitude you have. Gen vi ou pa ka viv. There's certain lifestyle you don't live. Gon fason ou pa ka abiye. There's a way you can't dress. Gon fason ou pa ka mache. There's a way you can't walk. Gen zanmi ou pa ka fè. There's some friends you can't have. Gen remak ou pa ka fè. There's some remarks you can't make. Paske Bondye sòti twò lwen e l fè twòp bagay. Because God brought you from too far and he's done too much for you. Ou leve mwen, ou retire m nan pousyè. Ou fè m rive kote m pa t espere. Avèk ou, anyen pa enposib. Ou leve mwen, ou kache mwen. Ou leve mwen, ou retire m nan pousyè. Sa se pa chan pou tout moun, non. This is not everybody's song. Ou fè m rive. Sa se chan moun ki damou Jezi. This is the song for the lovers of Jesus. Sa se moun ki gen gratitid pou Kris. These are for those who have gratitude for Christ. Anyen pa enposib. Ou leve mwen, ou kache, ou kache. Ou leve mwen, ou leve mwen. Leve men, ou fè m rive, ou fè m rive. Kote. Leve men ou di avèk ou, yeah. Ah, yeah. Ou leve mwen, ou kache. Leve men ou di, ou leve mwen, ou leve mwen. Fè m rive. Kote. Leve men ou di avèk ou, yeah. Ah, yeah. Ou leve mwen. Ou kache. Leve men, ou leve mwen, ou leve mwen. Ou leve mwen. Papa Bondye, ou fè m rive. Kote. Avèk ou ye. Ayen. Ou leve mwen. Look. Aswè a, ou pa pral fè priyè de gè espirityèl, non. Tonight you're not gonna do spiritual warfare Ou pral fè priyè You're gonna pray some prayers pou renmen Bondye. To love God. Ou pral fè priyè You're gonna pray some prayers pou damou Bondye. To fall in love with God. Gon dimansyon There are dimensions de prezans of presence, Bondye ke w eksperimante nan lavi. Presence of God that you experience in life. Ou p ap vle pèdi dimansyon de prezans sa pou anyen. You won't want to lose that presence for nothing. Ou p ap twoke l pou lajan. You won't exchange it for Ou p ap money. twoke l pou yon nèg. You won't exchange it for a man. Ou p ap twoke l pou lajan. You won't exchange it for money. Ou p ap twoke l pou yon bèl kay. You won't exchange it for a nice house. Paske prezans sa Because that presence twò enpòtan pou is too expensive Lè w for you. rive nan dimansyon When you sa, get to that li dimension, rele renmen Bondye. It's called love in God. Ou bezwen rive nan yon dimansyon nan lavi. You need to get to a dimension in life Rezon k fè w pa viv nan peche, that the reason you're not se living in paske sin prezans li is because His twò presence enpòtan pou mwen. is too important for me. Prezans li His presence twò presye pou is too mwen. precious for me. Prezans li His gen twòp valè pou has mwen. too Pa gen anyen value. sal mwen pral fè There's nothing ki pou filthy fè I m will do pèdi prezans to lan. make me lose Se pa His paske m pè lanfè, It's not because men se I'm paske afraid m of renmen hell, prezans but lan. because I love Se pa His paske m presence. pè lanfè, Not because I'm men se afraid paske of m hell, renmen but konpayi because I l. love Se His pa paske m company. pè lanfè, Not because men se I'm paske m afraid of hell, renmen lè l ranpli. because I love when He fills me up. Nan kominote ayisyèn nan, In the Haitian community, bon levanjil. We're talking about Lè yo good di yon moun ap gospel. preche, When somebody preaches, moun ap preche bon levanjil. They're preaching good gospel. Sa vle di l ap preche lanfè. That means he's preaching hell. L ap preche peche. He's preaching sin. Epi n pa rann nou kont sa se mesaj pou bebe li. And we don't realize that's Se baby type mesaj of pou moun message. ki pa pèfeksyone dans l'amour de Dieu. That's the message for those who have not perfected Le the message love of des God. adultes. The adult type of Mesaj moun message. ki konn Bondye. The message for those who Mesaj know moun k ap God. mache ak Bondye. Those who are walking with God. Moun sa yo di, prezans ou pi chè pase..